Ou gen yon lide k ap boule anndan w, pa vre? Yon aplikasyon, yon sit entènèt, yon bagay ki ka chanje tout bagay. Men ant lide sa a ak pwodui final la, gen yon gwo espas, yon labirent teknik ki ka fè w pè. Sa sone abitye? Ebyen, rete la avè m, paske jodi a, nou pral dekouvri ansanm pon ki konekte de monn sa. Fè on ti kanpe sou sa. E si baryè teknoloji a te jis efase? Ou konnen, sa se pa yon senp rèv, non. Se pwomès nou pral eksplore la a menm. Ema sa, se Winning Code. Se yon platfòm ki la pou pran vizyon w lan, pou bay zouti pou l bati, pou l jwenn fòs pou l inove, epi pou l jwenn estrateji pou l genyen. Ok, ann plonje nan vwayaj la. Nou pral gade ansanm, etap pa etap, ki jan yon lide sòti nan tèt ou pou l vin tounen yon reyalite sou yon ekran. E se la menm, wi, nan espas sa, anpil bèl lide mouri. Ou gen yon gwo vizyon, men w bloke. Pa paske w pa kreyatif, non, men paske miray teknik la parèt twò wo. Se yon fristrasyon, ou konnen, ki ka tiye menm pi gwo anbisyon yo. Men tande byen, e si premye pa a pa t difisil menm? E si l te tèlman senp, ou ta di li twò fasil? Ebyen, se tout filozofi Winning Code la. Tout bagay kòmanse ak yon sèl ti aksyon. Pwosesis la vrèman dwat. Ou jis ale sou sit la, w ap wè yon gwo bouton k ap rele wè w, ou klike sou li, epi ou ranpli yon fòmilè. Ou jis dekri lide w la, ou bay yon ide de bidjè w ak delè w. Li fèt pou l rapid, san tèt fè mal. Ok, tande yon ti moman la. Pwen sa a, se petèt pwen ki pi enpòtan nan tout pwosesis la. Imel ou mete a, se pa pou yon notifikasyon sèlman non. Se kle dijital ou. Se li ki ka ba ou aksè nan sant kontwòl pwojè w la. Se la tout kominikasyon enpòtan yo pral fèt. Donk tanpri verifye l de fwa. Bon, yon fwa ou fin soumèt lide w la, se lè sa a maji a kòmanse toubon. Ou resevwa kle pou pwòp espas pa w la, yon kote ki fèt sèlman pou ou menm ak pwojè w la. Ann antre pou n wè sa k gen anndan. Men paj koneksyon an, li senp, li pwòp. Ou gen de chwa, swa ou konekte nòmalman ak email ou ak modpas ou, swa ou jis klike sou bouton Google la pou antre pi rapid. Fasil, pa vre? Epi, ann pale de sekirite pou yon ti moman. Lide w la gen anpil valè, e nou konprann sa. Se poutèt sa depi enfòmasyon pèsonèl ou rive nan detay ki pi sekrè sou pwojè w la, tout bagay fèmen nan yon fòtrès dijital. Konfidansyalite ou a, se pa yon opsyon, se yon garanti. Bon, kounye a nou konekte, ann antre nan kè sistèm nan, nan sant kontwòl ou a, kote ou ka jere tout, tout, tout bagay ki gen rapò avèk pwojè w la. E men li ki sant kontwòl ou a. Imajine w ka wè tout bagay sou pwojè w la sou yon sèl paj. Konbyen pwojè k ap kouri, ki dosye ki gentan pare, tout enfòmasyon enpòtan yo la devan je w, klè kou dlo kòk. Premye kote nou pral kanpe a, se nan seksyon Pwojè mwen yo. Se la tout bagay kòmanse vin konkrè. La, ou ka gade lide w la k ap pran fòm an tan reyèl, etap pa etap. Se kòmsi w gen yon fenèt ki louvri tou dwa sou atelye kote rèv ou ap konstwi a. Kounye a, ann pale de aspè finansye a. Nan seksyon fakti a, tout bagay transparan. Ou wè egzakteman sa w peye, sa k rete pou peye. Pa gen sipriz, pa gen kesyon k ap rete san repons. Se kontwòl total sou bidjè w. Kominikasyon se kle, se motè yon pwojè ki reyisi. Epi, isit la, ou pa bezwen pèdi nan yon pil imèl ankò. Ou gen yon liy dirèk avèk ekip la, anndan menm platfòm la. Ou ka poze kesyon, bay feedback, ou toujou rete konekte san okenn pwoblèm. Epi finalman, kote tout trezò pwojè w la ye. Tout dokiman, tout fichye, chak livrezon, tout bagay santralize isi la. Ou ka di òvwa ak chache nan imèl. Tout resous ou yo byen òganize, tankou nan yon kòfrefò dijital. Nou sot wè tout vwayaj la ansanm, soti nan yon senp ti etensèl nan tèt ou, rive nan yon platfòm pwofesyonèl pou jere tout bagay. Bon, kounye a la, boul la nan kan pa w. Apre w fin wè tout sa, kesyon an se, èske ou santi w prè pou fè premye pa sa a? Èske w prè pou transfòme pwòp lide pa la nan reyalite? Epi imaj sa, li rezime tout bagay. Sonje byen, chak gwo inovasyon nan listwa te kòmanse menm jan, ak yon lide epi yon moun ki te oze fè premye pa a. Tout gwo vwayaj la kòmanse ak yon sèl ti aksyon. Jis mande.